Tande ak kwè se de. Mache pou n wè sa k pral pase. Yo toujou di trèt se rat mòde soufle, anben se pa manti. Nan moman an la, nou pral wè kijan yon trèt pral mòde nou epi l ap soufle nou. Anben, rete la, rale ti chèz ba w epi chita pou w ap gade kote w ye a, vin gade epi w ap ban m nouvèl. Kijan rat la pral mòde w. Rete, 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 gade jan rat mòde. Ti Liliane, a figi batwèl ou a. A figi malkòde w la. Ou byen fè pitit pou ti bray la. Pou ti bray la, pou ti bray la, pou nou ka leve atè a, gade ti Liliane. Toutan van ap vante. E ou pa janm, e ou pa janm fè yon ti pitit nan ou. Pou jiskaske ou mouri antre anba tè. Hein! Men yon sèl bagay ki toujou ap banm pwoblèm, pwoblèm timoun nan. Ebyen, e Bondye k ap bay pitit li, si l poko pou mwen, sèke lè a poko rive. Ah, twòp tan boo, twòp tan, ah. Twòp tan, mwen m mèt di m pa ka tann, m pa ka tann ankò paske sa fè kèk tan nou fiyanse men poukisa jiskaprezan poko ka gon timoun, sa k sa pran? Se chak bagay wi ki gen yon tan. Si w wè sa poko fèt, se lè a k poko rive. Jis m ap tann Bondye, m pa ka fòse lanati non. Antouka boo, ou konnen menm ke sa pa ta janm fèt, m p ap abandone paske ou konnen m deja renmen w men m ta renmen sa fèt kanmenm. Bon, m lage tout bagay nan men Bondye deja. N ap tann. Apre sa, dènyeman m te nan sine Lazio a, mwen m pa t wè w. Sa k pase? M panse w t ap vini, men. E non, mwen m pa vle m sòti non. Ou pa vle w sòti? Non. La e ka di ou pa ka vin fon pase, vin gade, sa k pase? Non, m pa vle m sòti. Men si e pou manje w ap sòti, paske dènyeman m wè w, e ou fin fou m wè konbyen pate nan men w ap sot ka moli. Bon. Ooh Jezi! Gen de bagay k ap travèse w nan lavi sa w pa ka, sa w pa ka di byen pa di mal. M pa konnen kisa pou m fè avèk pwoblèm pitit sa. E m pa ka rete pou m ap gade pitit mwen. Kot kiyès m ta ale? Kot kiyès? Yo di m gen yon moun nan kanton an wi, men m ta eseye tcheke l, m pa konn si l avè nou. Men li tèlman bandyote, m pa konn si l avè nou. Madanm, sa w genyen madanm ou chita tris konsa? Ah konpè, ou konnen kisa k ap travèse m nan, pwoblèm ti Liliane nan soti pou l fin avè m. Monchè madanm ap fè bagay ti Liliane sa ap fin avèk nou nan kay la wi madanm. Ou genlè pa wè zo kou m konpè kijan m vin fini nèt avèk pawòl ti Liliane sa yo. Madanm mwen w fini vre sou konn ansyen ti soulye Temwen Jewova yo. Enben m reziye m. Madanm men ou pa ka rete k ap gade bagay la konsa fò w met pye nan dlo pou Liliane. Men konpè ban m di w, yo di konsa gen yon tonton nan zòn nan la ki ka ede nou. Men nou te ka al mande l vre men li tèlman bandyòtè nou pa konn si l pa pral mete nou nan lari. W ap pale de pè Ti Nwèl? Wi. Ok, bon bagay, bon bagay, sa se poul grenn. Bon bagay, wi. Enben nou ka tcheke l konpè. Nou t ap tcheke l. M dakò avèk kozèy la wi, li bon. Enben n ap eseye fè sa paske ou konnen pitit la fin jwenn bon grenn bagay sa nou pa ka kite l pase konsa. Sa e nan kay la la pou l rete, l pa ka al yon lòt kote non. Fòk pitit la fè ti pitit la wi, pou l ka benefisye bagay sa yo wi. Madanm. Menm nou menm la, nou ta byen soti nan mizè nou ye a la. Gade eta nou, gade eta w. M pa konn si pou m monte, si pou m. Ou wè la madanm ou touche pwen sansib mwen. Wi. Franchman, m pa t panse w te renmen ti Liliane tout renmen sa non madanm. Bon e pitit mwen w ye konpè. Si yon moun poko goute pate sa on jou, konnen l poko janm manje anyen ki bon. E pate bouk la? Ou gentan manje l deja? Oh. Ebyen madanm pral fon ti vire. Ala l tou ti bout kafe, kaze Zilyèn nan. Ouvè pou mwen pou lè m vini, m ka goute. Konbyen rale non konpè? Bon, kòman nou ba w l konpè? Ou twouve yon gou? Non, kote mwen renmen ti kafe a. Men sa, nou nan pwoblèm, ou menm ou pa konn pwoblèm. Menm manje sèlman ou wè. Bon, m ta fè ti bale a la, ou mèt ale, m ap fin pase bale a la, aprè sa m pral fè yon kout kafe. Dakò, madanm. Ebyen, oke, konpè. Mezanmi, gadon mesye. Sa pa janm pa grangou. Li pa konn pwoblèm, timoun nan nan pwoblèm, nan nan pwoblèm. Li sa pa janm pa grangou. Mwen m pa konn ki lè pou bagay sa rive la pou m soti nan mizè sa mwen ye. Humm, sa pi mal, li pi rèd ke fanm nan kay sa. Se menm fanm ki manje konsa. Bon, m mete bale a la, m pral bwè kout kafe a. Ebyen, nou pa tèlman rete non paske konnen fò n ale byen ke mèsi paske ou te chwazi vini. Apre sa kòman papa w ye e manman w tout anfòm? Tout moun anfòm wi. Tout moun anfòm. E di yo m ap vin wè yo ok. Kilè? Bon semèn nan la m ap fè sa. Dakò? Enben ok pa gen pwoblèm non. Enben ok m te kontan rankont lan. Mesye, m pa konn sa k pase moun yo. Si e peyi a pa gen lajan vre. Lè m di w peyi a pa gen lajan, depi maten m lote 2 kilo bannann sale, l pa janm ka vann. Peyi sa se peyi pou m kite pou m al viv yon lòt kote. Se peyi pou m kite pou m al viv yon lòt kote. Pa gen lajan, moun pa ka manje, moun pa ka dòmi nan peyi. Ah, bagay yo mele nan peyi a. Lè m di w sa, bagay yo mele. Kòmè Sesilienne! Kòmè Sesilienne! Wi kòmè! Sa sanble bouch kòmè mwen tande la mezanmi. Wi kòmè, mwen menm wi. Kòmè! Oh! Mezanmi gade gwosè makomè. Mezanmi kòmè! Ba yo menm eh kòmè. Bon mezanmi oh dat sa epa Pepe pa janm vini. E mwen nan Eva li pou l rete lekòl la. Mezanmi kòmè Sesilienne, pandan m vin dèyè ti bout kafe a la, m tou vin esplike w yon pwoblèm k ap trakase m, m pa konn sa pou m fè. Pale kòmè, pale. Pwoblèm ti Liliane, ou konn ti Liliane fin jwenn yon vye malere la. Kounye a la, li ta renmen vye malere a ret la, men li pa ka fè pitit e malere a bezwen pitit. Jan w di m nan kòmè? Wi kòmè. Li pa ka fè pitit? Ebyen, li gen pwoblèm pèsekisyon kòmè. M pa konnen kòmè, Bondye sèl ki konnen. Li gen pwoblèm pèsekisyon. Kòmè m ap oblije mete m nan dlo wi. Ou pa bay manyen ni? Ah, m bay manyen kòmè, anyen pa mache. Ebyen, gen yon mesye nan bouk la la ki rele Pè Ti Nwèl. Pè Ti Nwèl, m kapab rele l pou ou, pou l al gade ti kòmè a pou ou. Yo di li pran dyòtè kòmè. M pare pou l al pale aprè sa. Ou di l al pale? Joudan anpil! Yo te di mwen l kite metye a. Li poko kite l kòmè. Ebyen genlè se zouti a l vann li pa bliye metye a. Genlè sa kòmè men. Jan w di m nan wi. Wi kòmè. Ebyen w oblije reziye ou. Konnen m ap fè sa. W ap fè yon sèl kou a si l ale l al pale w pa al pran l ankò. Se kòb w ap fè l fè pa vre? E sa m ap fè kòmè. Li ta fè envalid. Lè m fè, m ap di matant mwen konsa, e an mwayèn 10 m fè, kounya la mèt la met an mwayèn 0 nan kanè m nan mwen, m te konn leson an. Makomè! Men kòmè.